premyè semèn mwa mas la. Premyè semèn mwa mas la, m gon, sa l ye la, ban m wè. Oh, w a wè. Ouh, m vrèman ap aprann anpil bagay ansanm avèk kamera sa. M ap swiv anpil tutoriel sou YouTube kòman pou mwen itilize kamera sa. Se konplètman yon lòt ekosistèm. M poko janm vrèman kòmanse itilize kamera sa paske gen yon patnè m ke m ta byen renmen wè reyaksyon l lè l wè kamera sa paske se youn nan kamera ke l renmen anpil. Kounye a la, m pral desann nan Impact Hub pou m pral rankontre yon moun ke nou konnen deja, ke n abitye wè sou chanèl la deja, pou m wè kòman li pral reyaji lè m pral montre l Sony A7C. Bundle ke m achte a vini avèk ti valiz sa, franchman m pa t panse m t ap janm itilize ti valiz sa, men li tèlman pratik, finalman se li menm depi m pral fè yon travay fotografi oubyen videyografi, m gen enpresyon se avè l m ap soti. Bon, Canon M50 ap toujou rete kamera prensipal pou m fè vlog, donk m pral detache l la pou m al avè l. Nou pral gade! Premyè semèn mwa mas la, premyè semèn mwa mas la, m gon, sa l ye la, ban m wè. Oh, w a wè. Montre byen, trepye a deyò, di Tony, e sa m pot pou ou? Mesye Anthony, mwen montre byen. M okipe, m ap manyen Sony. Dam nan pa ka konprann sa non. Oh! Kòman w santi l? Tann mwen, m fò m al eseye, monchè. Kòman w santi l? A poze non. Achte lens. M pral ba w lens Sony. Oh, oh, oh. 50 milimèt. Oh, oh, oh. Oh, poukisa l lejè konsa? Men kit lens lan. Oh, sa e kit lens li an? Yeah. Konnen se bizarre tankou de Canon a Sony an. Canon a Sony an vrèman dwòl. Exactement. M soti nan Nikon, m vire nan Canon, m tonbe nan Sony. Fò n fè yon videyo espesyal wi pou Sony an. Sou ki mòd ou ye la? M te konn manyen yon Alpha 6000. Alpha 6000? Yes. Epi apre sa e menm bagay yo. Bon, m gentan wè kòman pou m chanje white balance. Ajoute jiska 120 frame. Yeah, Tony. Jiska 120 frame pa segonn. Tony ap fè review kamera. M poko pran grenn foto, m poko pran grenn videyo. Avè l? Wè. Bon, mwen k ap jwe. Tony ap itilize kamera avan m. Tony fè foto a kamera, l fè videyo a kamera avan m. Paske w pa tizè, e pa sa pou di. Paske w pa tizè. Paske w pa tizè. Ou konnen lè w sou tizè, byen souvan w bagay ban mwen. Se nòmal pou l ret nan men w, ou pa tizè, sa pou di. Depi le 17 m gen kamera. 17 janvye? 17 fevriye. Li la? Wi. M ap pran tan pou m etidye kamera, pou m konn jan m itilize l epi pou m boum, pou m lage. M te fè erè sa anpil menn. Lè m fenk pran materyèl, m pa pran tan pou m chache konnen kòman m itilize yo. M jis al nan materyèl ap tate, ap tate, m pa fin twò renmen bagay sa. Kounye a m pran tan m gade yon videyo nenpòt 3 zèdtan. M konn tout bagay nèt sou Sony an. Exposure. Epi baton. Wi, sa full frame wi. E jis alò bay yon tizè kamera, teste yon kamera. Ok, kòm nou ka wè la, m nan studio Impact Hub. Si nou tande anpil bri deyò a, gen mizik k ap jwe, se paske gen achte lokal. Se yon evènman ke yo fè chak dènye samdi nan mwa. Mwen fè yon videyo sou sa deja, donk al sou chanèl la nou kapab wè l, ou menm si w se yon machann tou, ou gen pwodui orijinal, ou gen pwodui lokal ke ou fè, ou kapab vin ekspoze nan achte lokal. Videyo ke nou sot wè a la, ti B-roll sa se premye B-roll ke mwen choute ansanm avèk Sony A7C a. Anpil nan videyo tou, se Tony ki t ap teste kamera ki pran yo, donk mwen tou entegre yo tou anndan ti B-roll la. M espere ke nou te renmen l, paske pandan m ap pale la m poko edite l e m poko gade l non plis. Men m espere ke l ap bon kanmenm. M espere ou te renmen ti vlog la, si wi, pa bliye bay yon like. E si sa enterese w a yon full review de kamera sa, kote m ap teste kapasite l nan zafè foto avèk videyo, pa bliye lage sa nan kòmantè. Babay, n ap wè nan yon lòt videyo. Tchaw!